pale, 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 pale. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. Madanm, kòman w rele? Tamen. Tamen kisa? Chwazi. Chwazi. Sa ye yo? Frè m, li se menm papa avè m. Se menm papa avè w. Jounen jodi a, ki bò m ta pran la? Senmak. Ki bò nan Senmak la? Bò estasyon Pòtoprens la, bò mache a. Sa w t ap fè nan mache a? Vann m t ap vann. Montre m sa ou t ap vann yo. Sa yo, kòman w vann sa yo? 10 dola. Ou vann sa yo 10 dola? Wi. Ya. Vwazen kriye, vwazen pè. E, ou se sè Dede. Wi. Èske ou konn tout sa Dede ap fè yo nan peyi a? M konnen. Ou konnen. Depi kilè ou kite Savyen? Depi oktòb. Oktòb de kilè? 25 oktòb, jou gwo gwo goumen an. M tande Savyen an. Wi. Jou m tande Savyen an, ou kite Savyen? M te lòt bò a lè sa, depi lè sa m al Lyankou. Menm jou a m al Lyankou, apre sa nan desanm, 30 desanm, m al Senmak. W al Senmak? Wi. Ok. Jounen jodi a, ou nan men m. M al chache w. Men poukisa m al chache w? Poutèt Dèdè. Ok, pou Dèdè. M al chache w pou Dèdè? Wi. Pou m moutre nèg yo, e pa yon pi bon. E pa ka fè aksyon. Men, nou pa vin pou menm bagay. M vin delivre yon nasyon, yon peyizan. M tankou ou menm, ki gen sa. Wè zong mwen? Tou sal. Wè zong pye m? Tou sal. Se travay m travay latè. M pa wè yon moun tankou w. Manman m, se madan Sara l te ye. M pa ka wè mwen menm tankou m pral pase w nan plas Dèdè. M pa bezwen nèg moun san zam. E moun a zam yo m bezwen. Se moun k ap fè devlòpman a bi a m bezwen. Ok? Mwen t mete w tankou w alèz sou lakay ou. Aktyèlman m bon Senmak. Ou di bay sa ou achte yo kredi pou vann. M achte 300 dola, m fè 60 dola sou li. Gen de lè menm jounen an m pa fin vann. Ou achte 300 dola? 60 dola sou li. Gen de lè menm jounen an m pa fin vann. Ou achte 300 dola? 60 dola. Ou achte 300 dola? Wi, m fè 60 dola sou li. Ah, ok, mwen relax. Aktyèlman, ou ka ou konn men pri a. Men jou te CDD, jan m ka ede yon moun, ak fèb mwayen m genyen, nan lajan m genyen, m ka ede tout moun. Men jou CDD, m ka toujou still ede w. Tande w? Gen bagay m ap di w. E pou nou m vini. M pa vini avè nèg, m pa vini pou nèg ki gen zam nan men yo. Si latè ta bay, otorite te dakò. Lè m gen 3000 dola yo te ban m pou yon tè, yon moun diskisyon, yo ban m kòb la sa, m chwazi fè se ladan l pou m remèt. Kòb la sa, m chwazi fè se ladan l pou m remèt 1000 dola sa, m pa remèt li nan pòch mwen. Tande? E li menm gen aktyèlman la, m pa gen lòt. Men, m ap mwen kote l pou w 1000 dola. Pa gen pè, mwen alèz. M pa gen anyen m kapab fè. Paske ou se yon fi. Se yon fi ki fè m tou. Ole. Ok. Apre sa, ou alèz. Apre sa, pa gen anyen ankò. Mwen menm, m ap pran chofè taksi de konfyans. Èske w gen kat sou w la? Non. M t ap di si w gen kat sou wout, m ap di sa byen. M pa t vle pou yon moun te pran sou wout la. Men si yon moun ta pran, w fè rele m. Wi, depi yo pran, y ap rele. Mwen wè nèg yo kanpe nan wout la. Wa zepe, wa zepe, wa zepe. E wa zepe. Wa zepe. Non, depi yo fin pale, w pa Ok, m ap fè mesaj avè w. Wa zepe. Ok? Depi m pale, mami, wa zepe. Relax. Mwen relax. Mwen relax. Mwen mande w. Se yon relax, wi. Hein? Non? Ban m bon ti bagay. Ok, men brother. Pran san w. Kenbe, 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 kenbe. Dèdè, se frè w. Wi. Men si w te manman Dèdè, ou ka fè timoun nan bay santiman. Ok? Mwen la, si m te plis kòb, m te pran plis kòb toujou. Alo? Mwen sa, ta fyète m pou timoun yo pa antre nan bagay wrong. Lè w ap pran sa w ap vann, ti dola, pou bat mizè nan solèy la. E poutan, Nou te ka travay. Nou fè byen ak tèt nou, voye nou ti moun nou, epi nou t ap alèz. E nou t ap gen ti mwayen. Otorite kraze peyi nou, fè nou pa ka fè plante, yo mete gang Latibonit la. Sa yo se otorite. Se vrèman otorite. E pa koz pa w. Se koz otorite peyi nou. Ou pa ka peye koz pou otorite yo. Koz. M pa konn kijan ou menm ou pral konprann aksyon sa Ti Mepri fè a. Wè lavi, Labib di, pinga on moun janm fè mal pou mal. E chak moun genyen pou l peye sa l fè. Manman p ap peye pou pitit, pitit p ap peye pou manman, sa vle di sa w fè a, se ou k ap peye l. Men gen yon fason laplipa Ayisyen viv, yo toujou kite moun nan ki fè aksyon an, yo pran yon pwòch li, yo di pou yo ka fè moun nan soufri. Se vre, ou pran moun ki chè pou moun nan pou ka fè l soufri. E lavi moun sa w detwi a? E moun sa a, panse avèk moun ke ou pral fè mal la se yon inosan li ye. Bat pou jwenn moun nan ki te fè w la pou rezoud pwoblèm ou an avè l. Sa vle di mwen menm, mwen tande Ti Mepri di, menm lè l te manman Dèdè, li pa t ap fè l mal. Mwen swete mesye sa yo kenbe la, mwen menm mwen felisite travay yo fè a. Sa vle di, sa ke m wè a, se de li menm mwen pale. S on bon travay. Antouka mwen menm sa m te kapab di anplis, si popilasyon an li menm, li ta met tèt ansanm avèk mesye kowalisyon yo, lapolis ta met tèt ansanm avèk yo, m panse ke nèg Savyen yo pa t ap pi fò pase yo, pa t ap gen plis moun pase yo. Yo t ap detwi pwoblèm ensekirite a nan Latibonit. Si sa pa fèt, mwen kwè ke se paske pa gen volonte. Mèsi ou menm ki te ansanm avèk mwen, ki te gade videyo a jis li fini. E rete branche, kenbe la, n ap wè nan yon lòt videyo.